bonsoir. Byenvini sou chanèl la pou yon nouvèl fwa. Jodi a la nou pral montre ou kòman pou echanje PayPal ou via Sogebank, ok? Byen ke PayPal se yon founisè de pèman an lin ki pa disponib pou peyi Dayiti, gen anpil moun ki gen difikilte pou yo retire fon yo sou PayPal pou yo voye sou Sogebank yo. M pap di Sogebank yo non, sou Bank Ayiti yo. Men avèk Eritaj Pam, mwayen an vin pi fasil, byen ke Eritaj Pam se yon sit ki fyab, ki teste, gen anpil moun ki fè echanj sou li, ki resevwa yo. Premyèman mwen menm. So, kòm pa gen anyen ki 100% sou tè a, m ka bay Eritaj Pam yon score de 70%. So, jodi a la, m pral montre ou kòman pou echanje PayPal ou, fon PayPal ou voye sou kont an bank Ayiti ou. Men, se sèl Sogebank ke Eritaj Pam asepte, li pa asepte lòt bank, ok? Il faudrait que ou gen yon kont nan Sogebank, ok? Pou fè sa, ou pral sou Chrome ou sou telefòn ou, w ap ekri echanj PayPal to Sogebank Eritaj Pam, epi w peze ale a. Si se sou yon òdinatè ou ye, w ap fè menm bagay la. So, w ap pran premye link sa k parèt devan w, ok? Ban m antoure l pou nou. M ka mye esplike nou. Ok. Premye link lan, li w ap pran, ok? E ou peze l. La, n ap gade la, l ap mache. La nou rive sou afich sa ke l ba nou. Kòm mwen menm, mwen gen yon kont sou Eritaj Pam ki verifye, ou dwe gen yon kont sou Eritaj Pam ki verifye. W ap verifye l avèk kat idantite ou, avèk kat idantite ou, avèk email ou pou verifye l. Yon fwa ke ou vin verifye kont ou avèk kat idantite ou, w ap ka fè nenpòt echanj ou vle fè. N ap gade, talè la, m toujou kite l sou kreyòl la. Ok, m kite l sou kreyòl la. Ok. N ap gade la, nou wè echanj PayPal USD a Sogebank an goud. Nan premye pati a nou wè voye PayPal. W ap ekri kantite lajan ou gen sou PayPal ou a, ou bezwen voye sou kont Sogebank ou an. Pa egzanp, nan pati PayPal la, pa egzanp, ou gen 100 dola ameriken nan PayPal ou. W ap voye l sou kont Sogebank ou. Yo tou ba w kantite li an goud sou sit la. Yon fwa ke ou ensere l an dola, yo tou ba w kantite li an goud. Sa vle di w ap resevwa 8500 goud sou Sogebank ou. Avan w fè sa, y ap mande w pou ranpli des enfòmasyon. Pa egzanp, yo mande w pou ranpli adrès email ou. W ap mete yon adrès email kèlkonk. Adrès email ke ou itilize, pa mete yon fo. W ap mete non ki sou kont Sogebank ou an, men mete yon non kèlkonk. W ap mete yon nimewo kont Sogebank ou an, men se pa, se yon brèf demonstrasyon m ap fè pou nou, m pa met yon nimewo kont reyèl vre, se yon nimewo kont, yon nimewo m met konsa konsa. W ap mete yon tip de kont, ki tip de kont ou genyen an, epi ou peze je ne suis pas un robot, ou koche mwen dakò ak règleman sèvis lan, ou koche l. Ok. Epi ou peze echanj. Entènèt la yon ti jan lan la, n ap fè yon ti tann. Shit, entènèt la, entènèt la. Entènèt la lan. Yon fwa ke ou fin ranpli tout enfòmasyon yo, peze suivant. Y ap ba w yon ID command. Men ID command yo ba w la. W ap ekri ID command sa nan kanè nòt ou oubyen yon kote kèlkonk sou telefòn ou pou ekri l. La yo di w konsa, echanj PayPal 107 dola to Sogebank ki egal a 8500 goud, ok? Sou Sogebank ou. Talè, ou konnen telefòn, sou telefòn mi sa fè, l ap pase konsa. Yon fwa ke ou fin fè demand lan, y ap ba w yon pati revizyon. Yo di konsa, 1 dola US egal a 85 goud nan moman nan ki n ap pale a. Yo pran 7 dola nan kòb ou a kòm frè. Yo pa pran anpil, yo pran sèlman 7 dola kòm frè. Sa vle di la, w ap voye 107 dola US. Piske 100 dola w t ap mete sou PayPal, w ap tou voye frè a. Sa vle di w ap voye 7 dola pou frè a. Egal a 107 dola. La yo di w estati a an atant. Yo ba w dat ou kreye la, yo ba w email ou, yo non ki sou kont lan, nimewo kont lan, tip kont lan. Kounya la, ou prale sou kont PayPal ou. Ok. Yo ba w revizyon. Ou prale sou kont PayPal pou voye montan. Apre sa, w ap peze peye. Se etap la. Se etap la w ap fè a. Une fwa ke ou peze peye, y ap redirije w sou kont PayPal ou a. E sa fè la yo make redirection to PayPal. Ok. W ap pran yon ti pasyans pou yo ka redirije w sou kont PayPal ou a. Ok, kounya la, une fwa ke ou fin peze peye, y ap voye w dirèkteman sou kont PayPal ou a. W ap antre, la n ap wè yo make order. Order a se kantite kòb w ap transfere de PayPal ou an to Heritage Pam pou yo ka voye l sou kont an bank Sogebank ou Ayiti. La w ap antre email ou oubyen nimewo telefòn kont PayPal ou a. Une fwa ke ou fin antre email ou ou nimewo telefòn kont PayPal ou an, w ap peze suivant. Ok? Pa egzanp, m ap mete yon email kèlkonk. Une fwa ke ou rive la, w ap ekri email ke ou te fè kont PayPal ou an, kote ou te gen kòb ou an sou li an, epi w ap peze suivant pou PayPal ka konfime pèman an. Otomatikman PayPal ap voye kantite kòb sa k make la sou Heritage Pam, e une fwa ke Heritage Pam konfime pèman an, l ap voye email la pou ou sou bwat Gmail ou pou wè ke tranzaksyon an konfime e ke w ap resevwa l sou kont an bank ou. Ok. Une fwa ke peze suivant, kont lan ap, w ap konekte avèk kont ou gen kòb ou an sou PayPal ou an otomatikman. Men m pa bezwen konekte pou des enfòmasyon pèsonèl sou PayPal mwen, pou kont mwen pa ake. M pa bezwen fè rès pwosesis yo, m gentan fè tout sa ou te dwe fè yo pou ou. Dènye etap la se antre email ou la epi peze suivant, konfime pèman an sou PayPal ou. Ok, mèsi dèske ou te gade videyo sa ansanm avèk mwen. E pa bliye ba li yon like e abone ak chanèl la pou plis videyo. E si w ta renmen gen yon kont nan Heritage Pam pou fè nenpòt transfè, kripto monè, PayPal, etc. Klike nan deskripsyon videyo a, nan videyo sa w ap gade la, nan deskripsyon an, w ap wè lyen an, klike sou lyen an, kreye yon kont, ok? Kreye yon kont sou lyen an. Dakò.